Ala manman m ap plede pale, li di se mwen menm ki te sou nan toujou. Paske se ou k te sou, e sa w vle di. Non. M konnen sa. Ou wè pwochèn fwa m wè w, ou konn sa m ap fè pou ou? Sa w ap fè pou mwen? M ap bat ou epi lè m fini m ap pote w ba manman. Eyy! Woyy! Ou pa raple w si w fòl tou? Konsa w frekan menm. Ou jis wè m nan lari a, m ap rele mennaj an m, ou kanpe m, ou di m ou wè m bay kalòt, men kounye a w ap vin derespekte m, w ap di m konsa m fou. Gad yon ti nèg frekan mesye. Antouka, m te wè anlè a la, m tou zozo, m pa dakò m pran kou tou. Pou mache w ap wè. Ou gen rezon vre. W ap mouri wi, w ap mouri mal. Lè yo derespekte moun, w ap mouri. Sa fò m fon jan wi. Kèt. Sa se bagay ke m pa ka konprann. M pa ka konprann bagay sa menm non. M anlè ake swaga, m jwenn mwen anba. Sa k fè sa? Men se sa k te frape m nan. Èske mesye sa s on bon moun? M pa ka konprann bagay sa non. Antouka, fò m mache men chache maranm paske m pa t konnen lè m bay kalòt. Gon bagay m manke konprann nan listwa lanmou m nan wi. Otrejou m kontre ake Sara, Sara di li gate majik la. Waw! Telefòn mwen nan men bòkò a. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay bòkò a te di, m pa bezwen. Rele m Top Master X Top la. Cheri! Swaga! Ou pa wè lè pou ap kouri konsa. Ou vin bat mwen ankò? Kòman sa m vin bat ou? M te bat ou deja? M vin manke konprann bagay sa non. Èske se bòkò a ou di mwen ki gate majik la? Monchè nan lavi sa ou pa dwe fè moun konfyans menm. M dwe fè yon lòt kout kat. M dwe al ak yon lòt bòkò pou m konprann. Ah chéri. Bon map mache avèw, m pa konnen sak pase ou tonbe bat mwen nan lari a, bagèy. Men m pa anverite m pa konn sak pase avèw non se pandan m Bon, desann anba sak la te rete, epi m pa konnen sak pase. Ah bebe, epi m kwaze ansanm ake Jerry epi map rele w, epi m tande lap vin di m konsa oh m fou. Kwè ti nèg sa ap di. Franchman, li sipoze di w fou wi. M renmen fi a, a m pat vle pèdi. Zanmay vini, m tande gate majik la pou jan m te wè m te gentan byen ap n ap bank fi a n ap byen viv. Donk, men pou latèt mwen, fi a kite katye a, men rete nan lòt katye pou latèt mwen. Aw fò m tcheke ale la ak yon lòt bòkò pou m konprann sa k ap pase m nan. Paske sa k ap pase m nan, m manke konprann li. M manke konprann sa k ap pase m nan. E genlè ou fou vre. Tann ou. Sa vle di cheri menm ou ap di m fou tou? Bon men map mache avèw. Cheri madanm ou ap di m fou kòman oh kòman fè wap trete m Bon map mache avèw ou kanpe pou tonbe bat mwen nan lari a yon lòt ti kado vire do epi pa fou fou. Cheri mwen menm madanm ou mwen menm depi kilè m konn gen diskisyon ansanm avèw m konn nan leve men sou. Bon hee franchman fòm tcheke yon bòkò avèw. Fò men fon lòt kout kat la kon bòkò tou nan non ginen yo pou m konnen kèk bagay paske m manke konprann sa k ap pase m nan listwa lanmou m nan. cheri, fò nou soti. Non, pa fre m nan bay bòkò, pa fre m nan bay bòkò. Cheri, gen de solisyon. Ebyen ok cheri, padone m paske m pa t konnen. Non cheri, soti m ap soti avè w apre m a padone w. M p ap soti. Ah, ah non, non cheri, m p ap. Cheri, si m pa soti avè w, gen lè bèy yo ka, pi devan e ti yo ka tiye m. Bèl madam. Oh, kòman w ye? Bonswa, nou pa two pi mal non. Sa w regle menm? Anyen ki serye, ou konnen. Nou la n ap gade. Sa fè lontan wi nou pa kontre. Men, ta sanble mwen w vin pi bèl. Ou pa ka lage kò a. Sa k regle menm? Chita, m chita, paske m te vin jwenn ou chita. E kòman kò a ye menm, sa k regle? Tout kou fò m soti avè w. Cheri fò m soti avè w. Cheri bòkò renmen ba moun twòp manti m pa nan bagay bèy bòkò sa. Kijan bòkò renmen? Ebyen ou konnen sa w fè a si w a di m non w pa al lakay bòkò. Kòman? Cheri m pa konn anyen vre ou mèt pran m. Ou wè madanm ou pa janm konn nan diskisyon. Bebe silvouplè. Silvouplè padone m. Non si depi w padone m padone deja. Sèl soti m poko soti. Ou kwè ke w padone? Wi. Tann mwen la. Cheri! Anyen menm la m ap konbat lavi a ou konnen. Lè w gen 2 timoun sou kote w, ou pa gen papa, se degaje w pou travay, met may pou jere timoun yo. Bon sa l ye, ou konnen depi w pa gen manman, ondimwens ou tete grann, se vre. E sa w regle menm, sa k pase, kòman aktivite yo ye, kòman sante ye, tout bagay anfòm? Wi, tout bagay anfòm. Ou deja di m timoun yo anfòm, pa egzanp. Yo byen gras a Dye. Men di m non, ou te bay dosye ti dam nan vag? Bon, nou te kite sa, nou te kite sa pase. E si yon, malgre sa, li te kite zòn nan tou. Nou pa janm, m pa janm kontre avè l ankò tou. Yo! Oh! E wap sezi nèg. Pwoblèm, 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 bòs. Sa w gen? Ah, monchè, yon patnè m t ay tcheke dèyè a la pou te mennen m ka yon ougan nan zòn nan. Se twòp pwoblèm. Patnè ki te mennen w ka yon ougan? Wi. Ki ougan ye la, m ap mennen w kote l. Ah, m pa konnen yon ougan ti, sa vle di, yon moun m konnen ki ka travay li, se gen pwoblèm nan moman sa yo. Men, m pap janm pa renmen fi sa. Se yon fi m renmen anpil. E m ap pale avè l. M pap janm di dam sa se yon fi m renmen anpil. Bon, sa lavi. Lavi se yon istwa ye. Pou jan m te renmen papa timoun yo, li te renmen John, pou jan m te renmen li mouri. M reziye m. M pale ak Swaga, li jis di m padone m. Epi pou mwen madanm ap aji konsa. Senyè, èske se yon bagay ke m fè li vrèman? Paske l ap di m bèy kou. M pa konnen ke m ba Swaga kou. M pa konprann fason relasyon nou ap mache. N ap mache byen pwòp, se yon bagay ke m pa ka konprann, men misye frape m, epi m jis trape m ap desann, epi pou m bagay konsa, ah. M santi m gen pwoblèm. Bonswa. Oh. Ou fòl? Fè m sezi wi pitit. Sa k pase menm? Monchè, yon ti dam ansanm avè l, m pa konnen sa k pase. Tankou nou ka alèz la konsa, nou byen alèz, n ap byen vire, bagay womantik k ap jere. Yon ti moman m wè li chanje sou mwen. Swa li tonbe joure, oubyen li mande m kite, oubyen li leve men sou mwen. M pa ka konprann bagay sa menm. Monchè, m konnen w ougan wi. Men, jodi a la, m pap ka mennen w kot ougan sa. Fòk se randevou m ta ba w paske m pral soti. Fè sa m kapab. Men yon sèl bagay, m poko janm oze pou yon lòt moun vin avè m nan kay la paske timoun yo gran. Gen bagay m pa anvi fè nan figi timoun yo. Wi, e kounya, w ale legliz? Wi, jisteman, m ale legliz paske m chonje konsèy ou te ban m yo. E m mache nan legliz pi ba a. M t ap vrèman kontan wi pou nou mache menm kote. Se sa menm, nou ta wè pi souvan. Jisteman, m t ap kontan anpil. Ok. Epi, an pasan, m te byen bezwen w. Kòman w fè landjèz konsa? Ni ou, ni Natanaèl, se sèl trete m de landjèz. Ou vrèman landjèz. Paske, ou di m konsa, e, kijan m bliye jan w rele ti dam sa ankò wi. Wi, ou di m konsa Loudji mouri, kilè sa m ap, m t ap fè yon ti mache, epi m rive bò lakay Loudji, m pa t konnen si se la Loudji te rete. Epi, m wè Loudji ap moute nan kay la. Mwen, m sezi paske ou te di m Loudji mouri. Pito moun yo pa mouri, Ou pa krent, ou pa pè, ou pa wont w ap mache di pitit la mouri? Pase ougan sa m konnen li pa nan jan ki fèt menm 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 menm. Woy! Bon, Pit, si w vle touye madanm ou kounya lè fè. Sa pa lade, sa pa lade. Touye a pa lade menm. Madanm mwen, se vre l ap ban m pwoblèm. M pa konnen sa k pase, fò m soti pou li men touye madanm mwen an pa lade. Enben, wè demen si Dye vle. Telefòn sou ou la? Wi, m gen telefòn wi. Pa griyen dan w. Se ou k te Loudji m te konn koupe a oswa ou menm ki te konn koupe m? Sa m pa, m pa t janm konnen si se yon madivin ou te ye. Jiskaprezan m pa t kanpe pou m ta va pale ak ou. Kanpe w, kanpe w. Ban m di w yon ti bagay. M te toujou kanpe wi. Li fè yon aksidan. Yo rele m di l mouri. Èske m te la? M pa t la. Sa ka rive bèy la tèlman frape tèt mwen. M te tèlman anvi li te mouri tou. Woy, woy, woy. Poukisa se sa w ap di? M t ap janm anvi li mouri? Pouki se sa w te di m? Ah m pa tap janm anvi pi mouri. Poukisa ou wè sa dayè m tande w ap pale de mennaj ou an deja genlè fon ti pran tèt ou genlè ou kòmanse fòl paske m pa konprann ou menm ou pa konprann non. Frekan m kòmanse fòl. Men pou le moman m pa gen yon tan paske m gen yon bagay m ap regle. M ap fè anviwon, m ka fè yon mwa oubyen 2 semèn. Ou konprann? Sa vle di w ap rale tout tan sa ou pa prale legliz? Bon, m gen yon bagay trè enpòtan m pral regle. M pa di enpòtan pase mesye anlè a non, se papa Bondye non. Men, se yon bagay trè enpòtan. Fò m ay regle kanmenm. Se sa k fè. Men lè m vini, m panse n ap ka n ap ka ale menm. M t ap vrèman kontan pou nou mache nan menm menm rasanbleman. Men, ki non m mete pou ou? Rele m wi! Mete men bò kilè menm? Mete mete m kilè menm paske. Depi 8 è, rele m. 8 è. Rele m. Tout m ap jere tout bagay. 8 è. 8 è m ap rele w. Ya, pa gen pwoblèm. Ay son bagay m pa t vle dòmi avè mennaj mwen jan ye a menm non. Paske m sispèk nan lannwit lan, li ka leve li touye m. Monchè, menm ke li mouri, w avè l nan antèman, yon moun mouri ranplase l. Non, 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 non. Fanm sa li pa bezwen. Pito tout fanm nan peyi a mouri, li pa bezwen mouri. Enben ok, pa gen pwoblèm. 8 è, rele m. 8 è. 8 è wi. Rele m. Randevou, randevou. Wi. Enben pa gen pwoblèm. Kontinye wout ou frè m. Oh, e pa bliye wout ou se la w te fè. Ah, monchè, m panse m ta pral kote. Pran son, pran son, pran son, pran son, pran son. Pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm. E mwen ki mèt a pwoblèm nan. Wap di pwoblèm, pwoblèm. Bon si ou ki wap mache fè landjèz anwo moun yo poko fè w fou epi se mwen. Poukisa se diskisyon plis sòt ke ou tande m? Cheri m pa vin fè diskisyon ak ou map jis pale ansanm ak ou pou kite lang long paske ou wè wap plede di yon dal bagay ki pa verite ou jis arive di pita moun yo mouri si mwen menm m tap mache fè landjèz menm jan ansanm ak ou m tap mache fè lang long menm jan ansanm ak ou epi w te fè yo bat mwen nan lari a di pita moun yo mouri pandan se tan se pa menm jan ou wè manzè si w pa kite mès sa w gen an la wap mouri dwòl wap mouri wi mwen k di w sa wap mouri. Ou pa janm pa di moun ap mouri. Wi, m wè lanmò make nan je w. Se ok bagay sa. Poukisa w pa tande m? M ap tande w. Mwen kontan wè w anpil. E pa pase m, e pa pase m. Oh, Tony, apwopo, fò m ta va gen nimewo telefòn ou pou nou pale pi souvan. Ah, e pa yon pwoblèm, ou ka pran. M va pi fè konesans avè w. Oh, non pa mwen se Alcine Gustave. Ou konnen, ofèyamezi, lè nou kòmanse vrèman alèz, m panse, w ap konnen ti chimen an. E wi, ann pataje. E nimewo pa m nan se 36 36. Merci. M te kontan wè w wi. M panse yon lòt jou n ap wè ankò. M avè Loudji, m depanse anpil dola. Ah, sa pa yon wont. Se beti m ka di w. Ey, tonbe djab, tonbe demon, tonbe baka. Poze w, poze w. Si m te renmen w, m t ap gentan pran w lontan. Si m pa Ake kisa w t ap pran m? Ak kisa w t ap pran m? Poze w, ban m esplike w. M pa renmen fanm. Ou pa konn sa ki bon. M avè Loudji, m ap depanse, m fè tout sa m konnen m ka ki depan de mwen, m fè pou li. Yo vin rele m nan telefòn. I te jwenn manman l, yo rele m epi yo di m i fè aksidan, i mouri. Kisa w panse m t ap. M pa te la. Se di yo di m. M ka jis rele w m di w antanke yon zanmi pou mwen. Yo di w antanke yon moun tande ki fanm oubyen ki nèg ou m pa konn si li pou ou pa rele l mande. M pa konnen ni si i te re ni si i pa te. Kòman m ay fè rele l mande? Epoutan, lè m vin aprann se yon jèn ti gason, i avè l, yo nan menm kay epi i fè may la konsa. Sa w te ou trete m de landjèz ou pa konnen anyen. Èske ou pa t ap mete l konsa? Ou wè la ou pi landjèz ankò. Desann non. Nan vizaj mwen. M ka frape foto nan manzè wi nèg. M pap kontinye pale avè w paske m wè ou fò. Ou ka fè sa vre pran yon debach. Se pa pou dat Swaga mete m kanpe la. Ou wè l ap di m bèy pou m sesi m sela pandansetan m pa menm fè yo vre. M ap lakay la m ap kwaze ak Swaga paske Swaga pa ka fè m yon bagay konsa. Pou Swaga pran m mete m kanpe nan lari epi Swaga pa janm tounen. M ap prale lakay la m ap jwenn ake Swaga e m ap goumen ake l pou bon. Bon, fini menm pou fò pa di m epi lè fini ou vin mas pou devan. Ou pa konnen si m te mas m t ap fòme. Pa fini ou pa konn mande m. Lè fini tou. E pa pou. Ou pa gen pou di m tande pitit. E a pou zon vin kanpe devan m la tou. M gen bagay, m gen bagay m a fè. M pa gen anyen a fè menm jan avè w. Ou wè tout jounen ou pa wè sa ki nan men m. Kisa ki nan men w la? M pa gen anyen a fè menm jan avè w, ma. Lè fini kisa k ap pale la? M tande yon vwa ap pale men m pa wè kisa. M pa wè kisa k ap pale la non. Lè vant ou gwo w ap wè kisa. Kon vant ou gwo w ap wè kisa. Lè w nan lopital la w ap tande tout sa m di yo. Piman. Antouka, ala manman m ap plede pale, li di w se mwen menm ki te sou nan toujou. Paske se ou ki te sou e sa w vin di m la. Non. M konnen sa. Ou wè pwochèn fwa m wè w, ou konn sa m ap fè pou ou? Sa w ap fè? M ap bat ou epi lè fini m ap pote w ba manman.